Bonswa, bonswa tout moun, spesyalman tout fan emisyon Sosyete yo, ou nan ribrik Conseil du jour. Jodi an nou pral diskite autour de enfidelite lakay medam yo. Kilè yon fi enfidèl? Menm jan avèk mesye yo, yon fi ki gen mari li epi ki gen relasyon seksyèl avèk yon lòt nèg, fi sa li enfidèl. Konsa tou, yon fi ki gen mari li epi ki wè yon lòt nèg li anvi fè sèks avèk lòt nèg sa, fi sa tou li enfidèl, menm si li poko poze aksyon an e menm si li pa ta janm rive poze aksyon sa. Ann pran yon twazyèm egzanp. Yon fi ki gen mari li epi k ap pwovoke yon lòt nèg, fi sa tou, li enfidèl. Pwovoke l kòman? Ann di ke fi an gen mari l epi gen yon lòt nèg, li toujou ap chèche mwayen pou li kwaze ak nèg sa. Lè l konnen l ap kwaze ak nèg sa, se lè sa l abiye pi seksi. E si l ta remake nèg sa a p ap wè l, li fè yon jan l frape l pou nèg la kapab wè l. Di m non. Sa l ap chèche finalman? L ap chèche pou l gen relasyon seksyèl avèk nèg sa a. Donk, fi sa a, li enfidèl. Mentnan, èske gen fi ki fidèl a 100 pousan? Hum? Èske gen fi ki gen mari l epi ki poko janm imajine l ap fè sèks avèk yon lòt nèg? Bon, m ap kite nou jwenn repons lan pou kont nou. N ap kontinye. Kisa ki fè yon fi enfidèl? Genyen youn nan pi gwo rezon ki konn fè yon fi enfidèl se lè mari fi sa a pa rive satisfè li seksyèlman. Malerezman, sa mari an pa ka ba li an, se si ke li pral chèche l lakay yon lòt nèg. Malerezman. Konsa tou, yon fi konn enfidèl lè mari li pa gen ase tan pou li. Ou pa gen ase tan pou li? Ok. Chak jou k ap pase, l ap aprann viv avèk vid sa ki kreye an. L ap aprann viv avèk absans ou. E peti a peti, l ap vin konfòtab avè l. E lè sa a, w ap sezi wè, de tanzantan, l ap apwoche l vè yon lòt nèg, e finalman, sa k pou pa t rive an, ap rive kanmenm. Gen lòt ka toujou. Gen fi se paske li twouve l o movè andwa, o movè moman epi li twonpe mari li. Men konsa tou, si m dwe repete pawòl plizyè gason, gen fi ou gen enpresyon se nan san l enfidelite an ye. Nèg lan te mèt ba l syèl lan ak tè an san konfesyon, l ap twonpe l kanmenm. Dayè, nèg la pa bezwen fè anyen paske se inevitab sa ap rive. Medam, nou te konnen ke lè nou fidèl ak mari nou, se dabò e avan tou yon siy de respè? Men byen si, epi sa ap evite yon pil ak yon pakèt pwoblèm ke enfidelite a kapab koze nan fwaye ou, kapab koze tout enpak sa ka gen sou mari ou, sou ou tou. Sa ap evite yon pakèt bagay. Mwen gen yon kesyon ke mwen ta renmen nou ede m jwenn repons lan souple. Silvouplè. M ta renmen nou ede m jwenn repons a kesyon sa. Poukisa yon fi pa wè oken pwoblèm pou l di yon nèg non li pa enterese fè sèks ansanm avè l? Poutan, yon gason fè kòmsi m ta di w se pi gwo mal ke l ap fè si l di yon fi non li p ap fè sèks ansanm avè l. Ede m konprann. Menm jan m konn tande mesye ap di deyò an, maladi pa konn jwenn bouyon pou l di non. Pa vre mesye yo? E gen lòt tou, pou yo ensilte entelijans medam yo, yo di, o, nou pa gen pye non. O, nou pa gen pye. Si m konprann byen, nou pa gen yon pye bwa ki gen fwi sa, ki bay fwi sa lakay nou, pa vre? Sa vle di, depi nou jwenn fwi an, nenpòt kote nou jwenn li, nenpòt jan nou jwenn li, fò n manje l. Men lè m ap eseye pase nan lespri m, eseye imajine, chèche, medam yo tou yo pa gen pye. Pa vre medam yo? Nou pa gen pye tou. Donk si se sa nou jwenn kòm rezon mesye yo, ebyen medam yo tou yo te ka enfidèl menm jan ansanm avèk nou. Mezanmi, koze fidelite an se zafè tout moun li ye. Ke w fi, ke w gason. Ou vle mari w fidèl avè w, ebyen ou menm fidèl avè l tou. Ou vle madanm ou fidèl avè w, ou menm fidèl avè l tou. Poukisa w ap mande l pou l fidèl avè w si ou menm ou pa dakò rann li resipwosite an? Fidelite an li pa ka ale a sans inik. Epi, si nou di ke fidelite se respè, ebyen se youn respekte lòt. M ap kite w avèk Pastè Marques pou suit emisyon Sosyete. Déjà je vous dis bonne semaine. Bye bye. Je vous souhaite toutes les bonnes choses du monde pour ce nouvel an. Santé, prospérité, paix, longévité et surtout beaucoup, beaucoup d'amour. Mais bien sûr, je vous souhaite une bonne et heureuse année 2020. Je vous aime. Bye bye.